Atansyon! Èske w te konnen ou kapab gen lajan san w pa bezwen esklav yon patwon? Pa gen laj pou gen lajan. Pa gen laj pou ere nan lavi. Enben, jodi a mwen vin prezante w yon platfòm, yon rezo ke ou pa t konnen. Sa pral fè w ri wi. Maxus. Maxus is live. Ebyen, jodi a mon frè, mes frères et sœurs, donk, mwen vin prezante w yon platfòm kote ke 4 pa 8 pral ede w, yon bèl team, yon bèl ekip, 4 pa 8 ou pral fè kòb. Wi. Ata nan 100 peyi, plis pase 200 peyi, konpayi sa deja konbine. Donk, avèk vi moun deja ap ede w fè siksè, wi, plis pase milyon pa yon plan. Anbasadris Manouchka di, m poko janm wè yon bagay konsa nan vi pa m. Li pa ka imajine yon bagay konsa. Hein? Yon konsèp konsa pou w ap mete lajan, li pa fè sans. Chak grenn moun di yes. Yon kat sèlman de kredi, ou kapab fè kòb ou, ou kapab dekese kòb ou lè ou vle. Konpayi sa pa lòt konpayi, li rele Maxus. Avèk Maxus, ou kapab chanje vi ou. Avèk Maxus, mwen deja di ou, byenveni pitit fi m, byenveni pitit gason m yo. Vin konnen kòman pou chanje vi ou, pa vre? Ou, se yon bon biznis. Li remèt ou kle lavi ou. Donk, li fasil nan Maxus pou fè kòb. E avèk kòb sa ou ka ede plis pase 1 milyon timoun ale lekòl. Se yon bèl pwojè pou ede plis pase 1 milyon timoun ale lekòl. Si w vle ede, si w vle distribye sa w genyen avèk moun, si w vle ede peyi w, kontribye nan peyi w, mwen envite w egzakteman vin konbine ansanm avèk nou. Ou kapab wi. Ou kapab, san w pa bezwen esklav yon patwon. Non, paske nou genyen de gran pansatè tankou anbasadè Eniel Mondésir ki la, k ap pou enfòme ou e aprann ou kòman pou itilize entènèt la pou w kapab monetize tèt ou avèk platfòm sa ki rele Maxus. Vin fè kòb. Kounye a menm mwen envite w vin aprann konnen kòman pou fè kòb, tande frè m ak sè m yo. Wi, se enpòtan. Pandan w ap chanje vi pa w avèk Maxus, men mwen envite w vin jwenn ansanm avèk nou nan yon gran pwojè kote pou n voye 120 000 timoun ale lekòl e 20 000 etidyan pandan 5 an. Pa bliye non, yon goud p ap soti nan pòch ou. Vin fè kont Maxus ou depi kounye a. W ap jwenn username ou. N ap tann ou, kontakte nou. Mèsi.